Bonswa tout moun, bonswa Ayiti. Jodi a, m vin la jis pou m felisite tout moun ki te sipòte m nan yon sitiyasyon parèy konsa. Espesyalman, m ap felisite Trip Foumi, La Dépêche Haïti. M felisite yo anpil paske yo ban m anpil sipò. M felisite tout moun ki t ap fè kòmantè, ki t ap fè piblikasyon de sa ki pase a. M remèsye nou anpil pou sipò nou ban mwen. Mennaj mwen la, m ap fè li salye nou. Bonjou tout moun, m ap salye La Dépêche Haïti, m ap di nou yon gwo mèsi paske nou te kanpe ansanm avèk Richardson, nou dakò pou nou ba l sipò nou, m ap di nou mèsi anpil. Ki aktivite nou fè? Èske nou lekòl? Èske nou gen lòt aktivite ke nou fè? Ta renmen konnen plis detay de nou menm. Pou konsènan de lekòl la, mwen kanpe, mwen rive nan NS 3, se ane sa a m te nan NS 3 wi. Papa m vin ap ban m pwoblèm, li di li p ap peye lekòl la poutèt m renmen ansanm avèk Richardson. Li di pou l peye lekòl la, fò m ta kite ansanm avèk misye. Mwen menm mwen pa dakò. Ou pa deside kite Richardson? Wi, mwen pa deside kite Richardson. Konbyen tan nou genyen ansanm? Ane sa pral ban nou 2 zan depi nou renmen. Ok. Donk Richardson tou li menm li pa lekòl, ki aktivite Richardson fè? Mwen kanpe lekòl. Mwen te ap degaje m nan feronri, m te vin arive kite l, mwen t al aprann mason. Pou de jan sitiyasyon peyi a vin ye, epi m vin kanpe sou li. Ki pwochen pwojè nou la? Ki estrateji ke nou pral mete an plas? Paske paran an demwazèl la li menm li pa vle relasyon an. E ou menm ou di w ap kontinye, kèlkeswa jan sa ye. Èske ou santi w pare vrèman pou nou kontinye? Lè nou konnen paran fi a pa avè w, e ou pa gen gwo aktivite nan men w. Kòman nou jere tèt nou menm? Finalman, nou poko prepare vrèman, men nou ap fè tout sa k depann de nou jis pou nou wè kòman nou te ka sove relasyon an. Paske deja paran tifi a, li pa ka vin lakay li. Fòk mwen kreye yon fason jis pou m sove tèt mwen. Men aktyèlman la, demwazèl la ansanm avèk ou? Wi. Mesaj mwen ap lanse pou tout paran yo, mwen ta swete nou pa reyaji nenpòt fason. Lè yon jèn vini lakay nou pou yon pitit nou, m ta swete nou pran sa an chaj paske gen plizyè vakabon deyò a, yo ka gaspiye pitit nou. E mesaj sa a m ap lanse. Men kesyon nou ta renmen poze w, èske ou t abitye jwenn de menas deja nan zòn bò lakay demwazèl la, pa egzanp, moun sa yo ki ba w kou a, èske yo te konn menase w deja, premyè fwa ke yo fè atak, modèl atak sa yo sou ou? Wi, pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa. Ou pa ban nou non non, e kòman w rele menm? Darline Emelan. Darine. Darline. Darline Emelan. Wi. Donk ou kanpe tòf la, e pa rapò ap bay dan di ou menm ou di relasyon an pa gen kanpe pou relasyon konsa. A wi. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal. Men li nan prizon. Ah, yo arete papa w? Wi. Ah, ok. M ap fè demach kanmenm pou m ka lage. Pou ka lage l? Wi. Ok. Lè yo rele nou sou jijman, m panse m ap fè tout mwayen posib pou m ka delibere papa. Ok. Pou l ka ban nou chans nou tou. Men, e kote manman w menm? Manman m la, wi. L ap viv a papa w? Wi. Ok. Hudson, kote paran pa w? Avèk de frè. Ah, ok. Wi, mwen, m ap viv avèk manman m, papa m. Yo gen 5 pitit e mwen ki premye, mwen marye. Ok. Enben, pa gen pwoblèm, monchè. La Dépêche Haïti remèsye ou. E se te yon plezi pou nou te genyen w ankò yon fwa.